Yo, byen pou l ye, sa k gen la tou? Poze Mayko. Ey men, yo, kòman egzamen te ye pou ou? Ah, mwen m pap ba w manti papa, m byen pase, m pa konn pou ou menm non frè m. Oh, m byen pase piti, byen pase. Sa w te pran nan nimewo 1 an? Oh, kyèt, m pa sonje non. Quel est le plus grand héros de l'histoire d'Haïti? Jean-Jacques Dessalines. M te pran sa, m te pran sa wi. E nimewo 2 a? M pa raple m non, m pa raple m. Quel est le plus grand menteur national? Nasyonal. Ayiti? Yeah, Ayiti. Oh! Jovenel Moïse monchè! M te pran sa, m te pran sa men. E nimewo 3 a men, nimewo 3 a. Nimewo 3 a, sa l di ankò? Yeah men, où est situé Haïti? Wi, sa m pa t pran. M pa pran l tou non men. M pa t pran sa. Konn Shabba, ede m non, où est situé Haïti? Où est situé ki moun? Ayiti. An Ayiti? Wi. E m ap ba ou li. Haïti est situé de la Chapelle. Ok. De la Chapelle des Caraïbes. Ok. Haïti est situé de la Chapelle des Caraïbes. À côté du golfe du Mexique. Wi fout! Mayko kenbe m wi, m pral twalèt. Gen de pawòl ou tande, kaka pa ka make bo.